Bonjou e bonswa, m salye nou tout k ap gade videyo sa. Yon bèl moman m te anonse nou pou m te ba nou videyo sa ke kote m pral pale 10 bagay ke gason, fanm pa renmen lakay yon gason. Kòm m te fè l deja pou medam yo, m te pale 10 bagay gason pa renmen lakay yon fanm. M panse videyo sa kote m pral pale nou de 10 bagay ke yon fi ta renmen nan men yon gason. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, m swete w fè sa kounye a. E swiv enstriksyon yo epi aktive notifikasyon an pou w ka toujou swiv videyo yo a chak fwa nou lage yo. Men kijan pou w abòne ak chanèl la, ou tcheke Louko Story, li moute, ou abòne, ou peze bouton notifikasyon an, konsa w ap ret konekte a chak fwa m lage yon videyo, w ap ka li yo. Bon ok, e m retounen pou m vini pote 10 bagay ke fanm pa renmen lakay yon gason. Videyo sa m pap fè l twò long. Premye bagay fanm pa renmen lakay yon gason, se manti. Anpil fwa, gason toujou panse fanm renmen lè yo bay lè yo bay manti. E pa vre. Pa gen fanm ki renmen manti. Konsa tou ni gason pa renmen manti. Pafwa, anpil relasyon ki kraze, se akoz yo te kòmanse nan manti, epi depi fanm nan vin dekouvri se manti, m pap ba w manti, fanm nan ap santi ke ou twonpe l, ke ou son moun ki sou blòf. Fanm pa asèpte yon gason ki son mantè. Sa se premye bagay la. E dezyèm bagay fanm pa renmen lakay yon gason, se endiferans. Fanm nan pa renmen li menm lè l ap fè tout bagay pou ou, kòmkwa li ba w tan, li ba w afeksyon, li ba w tout lanmou li, epi li pa jwenn li an retou. Lè sa a, li santi l, li santi l, li santi l sèl, li santi ke se yon bagay ke l ap fòse. Fanm toujou vle, si l fè yon bagay pou ou, pou relasyon an kapab, kapab gen rasin, li ou menm tou, ou menm gason an, ou oblije fè l tou. Fanm pa renmen sa. Twazyèm bagay fanm pa renmen lakay yon gason, se lachte. Fanm pa renmen gason k lach. Pafwa ou konn wè yon gason a yon fi nan, swa nan lari, swa yon moun ap ensilte gason, ap ensilte fanm nan, ap ensilte gason an, gason an ap jis mouri pou li, pafwa se fanm nan ki konn pase pou devan. Fanm renmen gason ki brav, e sa se fanm toujou renmen pwoteksyon. Fanm renmen pwoteksyon anpil, lè l kot mennaj li, pou l santi ke li an sekirite. Fanm pa renmen gason k lach. Katriyèm bagay fanm pa renmen kay yon gason, se kourè de jipon. Pafwa, mwen m konn swiv, gen fanm ki renmen gason ki gen pil fanm wi. Sa yo m pa rele yo fanm. Paske bon fanm nan, fanm tout bon an, li pa renmen lè gason an se yon kourè de jipon ki renmen tout fanm. Tout fanm li wè a fè l kanpe pou li. Gason, fanm pa renmen sa. Paske fanm se yon bagay ki jalou anpil. Fanm jalou anpil, fanm pa renmen sa. E senkyèm bagay fanm pa renmen kay yon gason, se iresponsabilite. Fanm pa renmen lè fanm, lè gason an li menm, li pa gen sans sa lakay li. Se kòmkwa ou pa sansib, ou gason an pa sansib pou li. Fanm renmen lè gason an sansib pou li, e pran ka l, e fè pwoblèm, fè pwoblèm li, se pwoblèm pa l. Fanm renmen, fanm renmen sa anpil. Se sa k fè ou menm gason ou sipoze pran ka madanm ou si li gen yon pwoblèm, toujou pot pwoblèm nan nan tèt ou. E sa ka rive ke ou pa ka ede l, men demontre l ke sa kote ou. Sizyèm bagay fanm pa renmen kay yon gason, se enfidelite. Fanm nan pa renmen sa. Fanm nan toujou vle lè l avèk yon moun ke se pou li menm sèl pou moun nan genyen. Bon papa ou konn nan lari a yon moun nan menm, li pa menm vle pou gade yon lòt fanm mal menm. Se kòmsi mal nan sans ke avèk lamou, se kòmkwa se yon moun si w te sèl ou ta rapwoche l pou pale. Fanm pa renmen sa. Setyèm bagay fanm pa renmen kay yon gason, se gason ki kout. M p ap ba w manti, si w se yon gason, si w kout ou yon fanm avè w, ou mèt pran sa gwo. Paske 90 pousan fanm pa renmen gason ki kout. Fanm toujou vle lè l wè yon gason, e pou gason an ti jan pi wo pase l. Fanm pa renmen gason ki kout. Si w wè w kout, yon fanm avè w, ou menm k ap gade videyo sa, ou mèt gade sa gwo. Paske fanm pa renmen gason ki kout. Uityèm bagay fanm pa renmen kay yon gason, se gason ki pa konn abiye. Ou mèt touye yon fanm, rache l. Si w pa konn abiye, li mèt te renmen w anpil, lanmou l pou ou ap diminye. Paske fanm renmen lè gason konn abiye, gason aprann abiye avè l, pou l ap mache avè l, pou l kenbe men l. Pafwa m konn wè gason avèk fanm nan lari epi yonn devan yonn dèyè. Si w pa konn abiye, fanm nan ap toujou ba w distans depi w pa konn abiye. L ap toujou pa vle pou moun konnen ke se mari l sa. Fanm pa renmen gason ki pa konn abiye. Nevyèm bagay fanm pa renmen kay yon gason, se gason ki lwanj, men yo di sa yon vanite. Fanm pa renmen moun ki, yon gason ki lwanj. W ap pale sa w posede, manman m te gen sesi, papa m te gen sela, m gen kòb, paran m aletranje. Fanm pa renmen gason konsa. Menm si anpil gason, yo toujou panse se avèk sa yo ka pran yon fanm, men fanm pa renmen sa lakay yon gason. Ou menm ki gason k ap gad videyo a, ou panse w konsa, ou mèt korije sa. Fanm pa renmen gason ki lwanj. Ou gason, ou djòlè, ou lwanj, fanm pa renmen sa. Mesye, eseye korije sa pou nou ka jwenn bon tretman nan madanm nou. Dizyèm bagay fanm pa renmen kay yon gason se annwi. Ou mèt touye yon fanm rache l. Kòman w ta vle pou yon fanm renmen w si w pa gen sans de l'humour lakay ou? Ou pa bay fanm nan blag, fè fanm nan ri, pou sipòte fanm nan, fanm pa renmen sa. Sa se dizyèm bagay fanm pa renmen nan yon gason. Gen anpil bagay toujou men m pa di nou sa yo kòm m pa vle pou videyo a twò long e mesye m swete nou korije bagay sa yo si nou ta vle yon fanm toujou renmen nou. Ou menm k ap gade videyo sa ki twouve sa m di yo se sa, ou ka kite yon kòmantè. E m toujou di nou sa, sa se 10 bagay ke mwen menm m sètifye, men gen plis bagay toujou. Ou menm k ap gade videyo sa ki santi ke videyo a rive sou ou, ou ka kite yon kòmantè, ou ka pataje l avèk tout zanmi. Deja, m ap di nou mèsi, kontinye gade videyo yo, m ap toujou pote videyo pou nou. Mèsi. Men kijan pou abòne ak chanèl la, ou tcheke Louko Story, li moute, ou abòne, ou peze bouton notifikasyon an, konsa w ap ret konekte a chak fwa m lage.